zafè bourik an kouri pase chwal. Apre sa, m ap di w jodi a se madi 9 me 2023, se bilten an ki antre lakay ou. Nan mikwo a, se zanmi w Gaël Emmanuel. Peyi a toujou anba gwo blakawout nan tout kwen. Gouvènman defakto a pa fè anyen pou rezoud sa. Yon sitiyasyon ki mete pèp la nan gwo difikilte pou yo viv. Menm glason se nan gwo goumen pou yon moun nan rive achte li. Si w pa gen pou pi piti 150 goud, ou pa fè rezèvasyon dlo cho w ap bwè. Pandan chalè a menm mete pye li atè se yo. Yon lòt fwa ankò, lapolis kraze manifestasyon ouvriye yo jounen madi 9 me 2023 a. Ouvriye yo t ap mande meyè kondisyon travay ak 2500 goud kòm salè minimòm. N ap fè w konnen, pa t gen okenn derapaj nan manif lan, nan moman polis yo t ap kraze li a. Yon elèv lise resevwa yon bal nan vant nan nwit jounen madi 9 me 2023 a. Elèv yo lonje dwèt sou lapolis ki ta touye elèv la nan zòn Gérald Bataille pandan yo t ap mande pwofesè ki yo di yo pa janm jwenn nan depi plizyè mwa. N ap fè w konnen tou ayè plizyè elèv sòti blese anba kout wòch ak kout boutèy nan Miragwàn. Sa rive nan moman elèv lise yo te nan lari e yo te al atake kèk lekòl prive ki nan vil la. Moun yo pa rive idantifye touye yon chofè moto nan zòn Pako nan mitan jounen madi 9 me 2023 a. Moun Kanapevè denonse gwo tèt nan lapolis yo ki ap konplote pou touye responsab komisarya zòn nan, enspektè Wilky Pierre. Selon sa moun yo fè konnen, se pou vanje ak enspektè ki fè yo transfere li Pòtay Leyogàn nan. Yon gwoup ougan nan Latibonit mete tèt yo ansanm pou konbat bandi yo. Yo mande tout ougan nan tout kwen nan peyi a pou fè menm jan ak yo. Ougan yo pran desizyon sa aprè yon gwoup bandi nan Kanaran te antre nan yon dans vodou, yo touye plis pase 40 moun epi antere yo nan yon gwo twou. Yon gwoup bandi ki gen nan tèt yo Jeff ak Bogi, selon enfo nou rive jwenn nan mete dife nan plizyè kay ak biznis moun nan zòn nan Zoranje nan komin Kwadèboukè, samdi 6 me 2023 a. Se la mwen mete yon bout nan bilten an pou jounen an, pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal la, n ap travay pou ou.